Along, n ap pale de beef entre Master Brain epi Mechans-T. Pou moun ki petèt pa swiv rap kreyòl, Master Brain se yon rapè, men ki Oh, m poko gen mizik misye a non. Ki baze Boston. Ki baze Boston, men misye, pa jwe. Men misye trè antre nan konpa tou. Misye se Petit El Pozo, misye featuring avèk Klass, misye featuring avèk anpil mizik. Anpil, misye ekri anpil mizik e tou. Konpa tou, etc. Mechans-T li menm se yon jèn rapè ki an Ayiti e ki li menm tou ap fè travay pa l pou l rete o devan de la sèn. M pa konn sa k kòmanse beef sa. Bon, m te fè yon entèvyou avèk Master Brain, te poze l kesyon an, li te di m ke li te twouve nan plizyè mizik Mechans-T e Mechans-T voye ti pwen sou li. So finalman li te deside bay Mechans-T tap la. Entèvyou sa li disponib sou paj YouTube Haiti Biographie an. E mwen menm sa k fè l te enteresan pou m te pale de sa nan Sak Cho, e se paske yo, beef lan bèl. Ah bon? Bèl, li bèl, li bèl e li pwòp. Li pwòp, li pwòp, li pwòp. An nou di l sa, li pwòp. Se ou menm. Men mwen menm m twouve ke se yon pèt de tan ke mesye a fè. Poukisa ou di sa? M pa eksplike w poukisa. Se sa k fè m te poze kesyon. M te poze kesyon pou m te gade kisa piblik lan te panse. E gen anpil moun ki panse ke se yon opinyon ke m te emèt, men se yon kesyon ke l te ye, paske m te mande moun yo daprè yo menm, èske yo panse ke beef la itil tou de atis yo. Si n pran pa egzanp jan ke beef la fèt la, e pou mwen menm li se yon pèt de tan nan sans ke nèg la fè mizik pou reponn yon mizik, mizik pou reponn yon mizik. Ou poko wè kijan kòb la pral fèt nan sans sa. Se pa menm kòb la, yo fè kòb la, of course, moun konsome mizik yo fè yon ti kòb. Se kote kreyativite atis lan la kounye a. Pa egzanp, mwen menm ki fanatik Master Brain, ou menm fanatik Mechans-T, m ap tann ke nèg yo ban m mizik pou petèt mwen konsome, oubyen mizik ki ka jwe lòt kote, oubyen mizik pou m fè djòlè ke atis mwen fè yon bèl mizik. Men si atis sa se tout mizik ke l soti nan yon ane, majorite ladan yo se mizik pou reponn yon lòt, pou mwen menm se yon gaspiyaj de tan, de talan e denèji. Ban m eksplike w. Mwen menm, rezon ki fè ke petèt nou ka pa menm sou menm paj lan, paske pa bliye non sèlman mwen te nan rap, epi m konsome anpil mizik rap, e m konn anpil istwa de rap. E this is what rap is about, in a sense. I know. Ok? So, menm lè vrèman nan yon sans, mwen konprann sa w di an, ke ou pa wè, you know, mizik reponn lòt. But the reality of it is, rap se yon mizik kote otorite e pwoteje teritwa w, pwoteje plas ou, pwoteje e ki kote w ye, ki kote w fit nan list top 10 yo. E m konprann why li trè enpòtan pou mesye yo keep going back and forth konsa, pou y ap ale back and forth. Paske kounye a la vin gon. Men m pa dakò. Non, men ou gen dwa pa dakò, men se sa l ye. Non, non, men ann pran pa egzanp, youn nan, paske m konn isi istwa rap mwen tou, ann pran youn nan beef rap ameriken ki dire pi lontan, Nas and Jay-Z, right? Yeah. Almost a decade. Yeah. Apeprè. You see, yeah. Prèske 10 an ke nèg ap beef. Men si w kontwole kantite diss track ke Jay-Z fè oubyen kantite diss track ke Yo chak fè de. Yo pa anpil. Wè. Pandan 10 an, baz. Wè. Ou konn sa m vle di? Sa vle di ke nèg yo k ap fè yon, m ka fè album, m ka fè mizik, m voye yon shoot. But here's the thing. M dedye yon verse a ou menm, epi piblik lan jisteman reyaji nan sans sa. Men dedye tout yon mizik pou m reponn yon lòt atis, Men kounye pou mwen menm se meskinri. Men pwoblèm ki rive, sa k fè m panse ke yo menm yo pran l jan y ap pran l lan is because mwen vin santi mesye yo gon timing tou ke y ap jere nan beef lan. Nan ki sans mwen di timing lan, ki moun ki ka vin avèk yon repons pi vit. E sa vin fè ke. Mwen renmen sa. Ou konprann? Mwen renmen ke kòmsi mizik lan tonbe aswè, epi demen maten nèg la reponn. Wi, paske nan entèvyou ke m fè avèk Master Brain nan, lè Mechans-T prezante nou Wow. Master Brain lage yon flyer, li di mizik ap sòti a 7 è, pandan se tan li poko gen anyen. Li poko fè mizik la. Li poko fè mizik, li poko gen tèks, li poko gen beat, li poko gen anyen. Yeah. E by the next morning, malgre ke li pa t kenbe deadline nan, men by the next morning, mizik lan sòti avèk tout videyo. Yeah. So. Ebyen se sa. Èske w wè ki kote nèg y ap gaspiye pwodiktivite yo? Men poukisa w di l gaspiye? Paske, apre mizik sa yo, Master Brain pa pran tan pou l sòti yon bon mizik. Non men, ou pa ka di sa, li sòti yon bon mizik avèk Gabel la, avèk Flav. Ok, konbyen bon mizik ke misye sòti konpare a kantite bif yo? Se sa m ap eseye di w. Yes, men ki pwoblèm ki vin? Se tankou, se tankou, kite m di w, se tankou, pa egzanp, mwen menm mwen pou bif la. I'm fine with it. Se konsa rap mizik mache, pa gen pyès pwoblèm. Men pou mwen menm, nèg yo te sipoze balanse tan yo nan sans sa. Si w gen tout kreyativite sa, tande byen, pou nèg fè yon mizik nan mwens ke 24 è tan, li soti l ak tout videyo. Tout videyo. Sa vle di misye gen moun ki pou filme l, li gen moun ki pou edite l, li gen estidyo pou l anrejistre, li gen moun pou master mizik li. Se anpil resous ke w genyen. E pou w dedye resous sa a yon nèg ki non sèlman, 1, Master Brain Boston, Master Brain pa desann an Ayiti. E nèg yo p ap menm evolye sou menm mache. Wi, men pandan se tan, li pa sou menm mache pou ou, but gen yon mache ki byen detèmine k ap swiv beef sa avèk anpil atansyon. Non, pou konn poukisa? Paske fòk videyo ta fè 2 milyon views. Non, yo pa fè. Ban m di, yo pa fè 2 milyon views, but here's the thing, this is not about the views for them, this is about the props. And that's the difference. It's too much. It may be too much, it is about the props. Because at the end of the day, moun ki genyen beef sa, moun ki deside bay vag lan, believe it or not, ou gon kredibilite nan rap lan w ap pèdi kanmenm. Moun ki deside bay vag la ap soti pi gran ke lòt la. Ah, sa se sa w panse. Pa nan zye rapè. Pa nan zye lòt rapè parèy yo. Look, Drake, Pusha T. But you see, this is not the same thing because these guys are making money. This is not about money, this is about sa se kredibilite k ap, gon kredi, Master Brain gon gwo responsablite, malerezman anpil moun ka pa wè sa. Etan ke yon rapè k ap viv an Ayiti, li gen yon kredibilite ke yo pa janm ba li vrèman vre nan rap kreyòl la. Master Brain. E ba li ap bay, e ba yo bay yo, pa Non, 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 tande sa m ap eksplike w. E ba y ap bay yo. Non, yo pran, yo, pou rap kreyòl, mwen menm, depi lè m konnen rap kreyòl kòmanse an Ayiti, toujou gen pwoblèm sa, ke si yon moun pa soti nan geto a, kòmsi rapè ki soti Petyonvil yo, gon kredibilite ke yo pa genyen, paske yo pa konn soufrans, yo pa konn doulè, yo pa konn, it's the same thing now. Kounye a, se pa yon kesyon de rapè Petyonvil, se yon kesyon de rapè ki Lèzetazini, e rapè ki an Ayiti, gon diferans. And se la ke Master Brain ap eseye kenbe plas li a nan biznis lan. Wi, men si w ap pran jisteman pa rapò a plas nan biznis lan, e Master Brain k ap jisteman jwenn plas sa a san l pa. Pwoblèm mwen se, tande, pwoblèm mwen sensèman, tande, jan m ap di w lan, se reponn youn apre lòt. On egzanp, G-Bobby te beef Fantom. Kòmsi bagay la pase clean. Sa vle di li rete nan istwa youn nan pi bèl beef. Sa vle di Fantom fè yon mizik ki rele Deplase la. Misye fè yon mizik, li di m ap kanpe la. E lè w ap gade kreyativite nèg yo, se ekstra. Men nèg yo pa al nan pèdi tan yo. Ok, pa gen pwoblèm, m ap fè yon mizik. Epi se tankou kòmsi ou tande beef la la jodi a, pa egzanp, semèn sa n ap pale de li. Demen maten pa gen beef. Apre demen rete konsa epi beef lan leve ankò. Alòske jisteman nèg sa yo pou mwen menm te kapab fè l e lòt mizik pandan yo pwofite de vag sa ke beef la pote pou yo. On egzanp mwen wè, Mechans-T reponn mwen sou Twitter, misye reponn mwen avèk, misye fè omwen 5 a 6 tweet oubyen petèt plis avèk on afich ke l pwograme ladan yo pandan desanm nan. This is great. Men m pral di Mechans-T, si l panse ke se beef la ki ba l afich sa yo, li twonpe l. E se sa m ap eseye di w, nan sans ke nèg ap fè bèl videyo. E poukisa w panse ke li twonpe l? Paske, tande, ou panse moun ki pwograme misye Trou du Nord a care de Master Brain ki Boston? Non, yo pwograme, wi, nou p ap konn sa, nou p ap konn sa. Yo pwograme Mechans-T because Mechans-T se yon bon rapè. Paske gon lòt bagay ankò tou, se ke moun ki Trou du Nord ki pwograme misye a, epi ou panse se de Master Brain li pral vin chante, misye pa ka al chante tout mizik beef Master Brain. Sa, wi, m dakò. Sa vle di, so, li bezwen yon lòt repètwa, yon lòt katalòg pou l pèfòm. So, lè kounye a ou genyen tout kreyativite sa a, ou gen moun pou fè videyo pou ou, gen moun ki pou fè mizik pou ou, ka anrejistre, ou pwodui vit. Bro, guys. Use it wisely. Use it wisely, fè yon bon mizik, lage yon pwent sou misye. Ok, epi keep it going. But mwen menm, mwen menm, for the love of hip hop, for the love of hip hop, m renmen beef la, m renmen de mesye sa yo, m renmen jeu de mots yo. And yeah, we can use it wisely, but so far so good. Ok, gen moun k ap mande sa Carel konn nan rap. M p ap reponn ou. Oh God. Non, m p ap reponn ou. Ansyen rapè. Non, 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 Mezanmi, oh. Fou. Non, m p ap reponn yo. Guys, Carel te nan gwoup avèk zanmi l Pòdepè. Pa radyo l te fè anvan nou. Non, non, ba nou ti bagay non, man. Non, non, non. No, drop a verse, man. Wait, wait. Drop a verse and let them, Non, make them. M pa janm, tande. Lè yon moun mande m sa m konn nan rap, mwen mande w sa w konn nan Carel.